Sa m fè la a? Mwen menm ki fè pèd la. Ke m bay yon defi. Menm devan mikwo, m bay yon defi. Biznis sa m gen la a. Si chen mechan, kòm premyè pitit mwen, gen 1 dola la, m pran yon kòd m pann tèt mwen. Mwen menm, m se yon nèg ki fè 18 an, ant m fè 8, 9 an Ozetazini, egzil, plis m fè de 10 an a 11 an ap vwayaje. M pa voye kòb mwen jete, m sanble kòb mwen, mwen fè sa m gen pou m fè avèk zanmi mwen genyen. Si nèg yo gen yon kont a chen mechan, mesye lapolis yo, tout nèg nan lapolis yo, tout nèg ki te konn antre al pran kòb nan men chen mechan al manje andedan an. Lè n te konn ap manje andedan, m te konn wè nou, èske n te janm wè m nan reyinyon? M pa t janm nan reyinyon avè nou. Se nou menm, si n vin vire nou gen kont a chen mechan, nou pa ka vin kraze biznis mwen. Biznis sa e biznis mwen m fè ak kòb mwen, ak kòb pitit mwen, ak kòb zanmi m ki apiye mwen m fè biznis mwen. Si n bezwen kraze, al kraze kay chen mechan, nou konn kot chen mechan rete tout nèg yo. Nou tout sa chen mechan te ye, nou konn kote l rete andedan. Poukisa n pa antre andedan al kraze sa l genyen andedan? Ke e biznis mwen n vin kraze? Mesye, nou ta ye pou lèzenkredi, li pa sa n genyen. Sa n genyen an, paske se nou menm ki konn kisa nou genyen avèk chen mechan, mwen m konn nou tout. Akany,